Wendy vin la, li pran 50% jan m te di w jodi l, 50% G-Bobby. E sa fè l fè yon mixtape li rele G-Bobby. Li pran 50% G-Bobby, epi l pran 50% nan Kwabosal kote moun yo ap di betiz anba. Epi li just kanpe li, yo l ap di betiz, epi l ap pran rim G-Bobby yo, menm flow, menm bagay yo l ap vann, epi li aksepte l. Men ki bagay yo, limyè rap kreyòl ki sa? Wendy sot fè yon pakèt tan poze la, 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 gade l ap fè djòl li gwosi Kanada. E pa mwen menm ki te toujou kenbe game nan, e pa t Fantom. E pa t kolonèl k ap vole nan foul fè moun aplodi rezo sosyo a, rezo sosyo a pa t dead. E pa nou menm ki kenbe l. M lage yon ti bagay tou piti, m di m ap fann langèt, li pa fè yon ane l ap sakaje rezo sosyo yo, m achte TikTok pou mwen. Limyè a te la, kot limyè a? Monchè sèl sa m gen pou m di moun yo, mwen m pa gen bif a Wendy, m pa gen bif pèsonèl. Mwen sa m ap di w, e m pa egri pèsòn, m gen talan ke Wendy, m gen talan ke pi fò nèg ou wè k ap fè game nan. Ok, Kolo, kisa w panse de sa anpil fanatik di, se gras a Wendy pou lenstan rap la reveye piske l t ap dòmi? Fanatik pa Wendy yo di sa, men fanatik pa m yo di e mwen yo ye. Tout moun jere afè pa yo, ou konprann, tout koukouch vire bouje yo frè. Wendy gen moun pa l, m gen moun pa m frè m. You know what I'm saying? Epi mond lan fèt dò. Bon, yo te di unfollow m ret a tout ka sa, ou konprann, paske m gen plis moun k ap swiv mwen. You know what I'm saying? Gen de bagay ou p ap konprann menn. Ou wè sa m di w non non? Paske, kijan w konnen game nan ye? Wè, toujou ret konfyan, toujou gen fòs, pa janm kite moun detounen w sou wout ou. Yeah, Wendy, fan Wendy yo ap vin mande m padon. Paske m fè Wendy fè it. Paske m al tweet tout moun fache. Pandan se tan ta pral manje l li, yo konnen yo, e paske yo wè mwen k gentan fè sa yi, yo t ap tann pou yo te manje l, paske misye voye vant li. Li voye, ah, ah, wi. M di w yo vin fè sa an prive, monchè. M di mizik la pa gou nan dyòl, G. Èske w wè l gou nan dyòl ou menm? Men ou menm ankò talè w t ap di mizik la pa bon kounye a w pa ka pale de, ah monchè, ou pa ka pale de ekran, de telefòn. M di w men sa fè story a. W mande m kijan bif Wendy a te ye, m di w men. Ou di ah vrèman vre, misye te konn lage bagay ki bon wi. Li pa gou nan dyòl. Pa pyeje m tou frè. Li pa gou nan dyòl. Frè ou pa di m sa. Ah monchè. Kolonèl pa imen li menm. Kolonèl genlè pa imen vre non. Kay ou jan l ye a. Misye pa ka la, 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 la tou menm ou menm ou konnen l pa bon. Ou konnen gon atis m wè ki, gon atis m wè ki fè yon pòs la k ap pale bagay dwòl. Ou konnen l rele m pou l felisite m. Li di l renmen premye vès lan, l renmen refren an, refren an trè antrenan. Bann li se yon bagay ki ka jwe tout kote, e bagay, felisitasyon. Epi, ou konnen atis sa, lè m monte m al gade m wè l fon tchèk anba, egri. Li dislike li. Pandan mwen menm, li ban m love la. M pale lè w konn tèt ou, ou fake anpil. Wi men. Bon map voye nan foul voye lajan wè nèg e chin mayo fèl e kleren yo bwè wi. Ou vle pale de kiyès egzakteman? Tann ti fanm sou entènèt fè teyat wi. You know what I'm saying? Mwen m prèt a ti kòb mwen m voye anlè m fè tout bagay madan nèg yo m fòk yo an kachèt wi. Non menm wè w vin gon anglè sou li tou ki Yeah, se sa kap di. Non men map update men, e sa nèg yo pa di map update, e sa k rele inovasyon wi, map pale anglè, map mete lòt vibe, map pale fransè, epi te li sò sou piti vakabon an sa ki gen sans, ou konprann, sa rele inovasyon update avèk nèg konprann ret la yon sèl jan. E sa nou vle fè yo update, sa rele inovasyon, sa rele update, an ebre yo di up. An ebre? Ok. Alò, kounye a, e si w gon mesaj pou tout fanatik Wendy yo, tout chinwa yo. E, se kisa, se kisa l ye, Kolo? Moun yo la, e fanatik mwen yo la. Yeah, mesaj pou tout chinwa yo, Kolo. Tout chinwa yo. M poko nan moun ki renmen w non, pou chinwa yo. Tout chinwa yo. Tout chinwa yo. Bon, m pale avè w, m pale lang nan. Sèl Ayiti. Talè m ap ba ka. Sèl Ayiti chinwa manje nan kiyè. Bann fo chinwa, bann made in China. Bann vye chinwa. Nou p ap janm chinwa. Bann wè tèlman chinwa nou vin a kowona, nou fout moun yon mizik kowona. Ou konprann? A vye mizik kowona nou an, li pa gou nan dyòl mwen. Bann chinwa tèt chat. Ou konn sa k fè nou pran mizik sa? E pa si chinwa yo pa renmen manje bouyi, yo manje ravèt, yo manje sourit, yo manje tout bagay. Pran videyo sa yi, chinwa yo pa t ap janm ka renmen l, yo pa renmen manje gou. Yo manje ravèt, yo manje chyen, yo manje sourit. Kolo, Kolo, sa ta vle fè kwè. Anyen, ban m di nou, fanatik mwen yo pa renmen m. Ou pa renmen m, pa renmen m. Ou pa renmen m, pa vin fòse renmen m, pa vin di w renmen m, pa vin ban m fo love, paske men menm renmen moun. Wè, le jou ou pa renmen m, pa renmen m. Lè m ap, ou tande? Mesaj a la nasyon. Ou pa fanatik mwen, m ap vin jwe, pa vin kanpe devan m. Paske depi m tonbe nan foul, depi m tonbe nan foul, m ka pete yon je, m ka rache yon kou wi. Ou tande? Mesaj a la nasyon. Atis la vin jwe ou pa renmen l, ret nan limit ou. Kolo, gad kamera, gad kamera. Ret nan limit ou. M ap jwe ou pa renmen m, ret nan limit ou. Kou m ap. chè, ou vin kanpe devan m, m fin voye lajan m ou pran l, m voye l nan fou rale kò w, ou wè lè m moute ou wè, wè, men ni. Ou panse se jwèt. Ou pa renmen m, ret nan limit ou. Ou wè, ban m met, ou pa renmen m, ret nan limit ou frè m. M ap jwe, m voye l nan foul, ou vin fè m on bagay, m ap rache kou w. Tankou poul.